dwa moun pale, ou pa janm tande nèg yo di anyen. Jis paske yo pa gen kontwòl G9, jis paske G9 p ap travay pou yo. N ap denonse sa yo. Men vrè objektif mouvman jodi a, mouvman kote w wè nou kanpe, e se pa pou jodi a, nou pa konn pou ki lè nou la, paske toutotan nou pa jwenn satisfaksyon. Mouvman sa jodi a se kisa l ye? Se depa premye minis Ariel Henry. Rezon k fè n ap mande depa premye minis Ariel Henry li pur et simple. Ou pa ka on asasen ki patisipe nan touye prezidan Jovenel Moïse epi jodi a pou se ou menm ki premye minis k ap dirije. Lè se ou k ap dirije, ou gen kontwòl CSPN, ou gen kontwòl CSPJ, sa vle di on moun tankou prezidan Jovenel Moïse ki te gen on vizyon pou pèp ayisyen an, yon moun tankou Jovenel Moïse ki te kale je pèp ayisyen an, ki fè pèp la kwè, ki fè pèp la wè gen 5 pousan moun ki gen 85 pousan richès peyi a nan men yo. Se Jovenel Moïse ki fè nou wè kontra blakawout malatchong ki te genyen. Alo? Yeah. Se prezidan Jovenel Moïse ki fè nou wè kontra blakawout malatchong ki te genyen. Se prezidan Jovenel Moïse ki fè nou wè konbyen kòb nèg yo t ap leve vòlè nan ona. Se prezidan Jovenel Moïse ki fè nou wè kantite gang ki gen anndan peyi sa, moun ke n ap rele antreprenè, moun ke n ap rele politisyen, Jovenel Moïse kale zye pèp la, l fè nou wè yo kòm bandi. Vwala ke non Ariel Henry site kòm moun ki patisipe e ki te pale avèk Badio, youn nan moun ke ki asasine prezidan Jovenel Moïse. Jodi a, ou pa ka jij, ou pa ka jij e pati alafwa. Nou mande depa premye minis Ariel Henry. M ap fin elabore, silvouplè Pierre Martin Tatout, ban m fin elabore, aprè pou m ka pran kesyon yo. E